Kòman nou ye guys? Kòman nou ye? Sa k ap fèt la? Jan n ap gade la se Bòs Sodo, m pa fè videyo sa long. Paske m gon doulè jan n ap gade la. Menm tout videyo nou wè m poste yo, m te toujou gen doulè la. Se jan n ap gade la, bò figi sa anfle. M pa ka fè twò gwo efò. Se yon jansiv m gen ki, se jansiv mwen ki soti depi la pou fè konsa. Li anfle epi li tèlman fè m mal. Se yon bagay tèt chaje. M ap fè nou konnen ke m ap pran poz pou kèlke jou. M pa konn bò kilè m pral try pou m ka tcheke yon doktè paske bagay sa tèlman ban m doulè, menm dòmi m pa ka dòmi. Ok guys, moun ki konnen m, wè ap wè bò figi sa anfle, wè tout la anfle anpil, e l fè m mal anpil. Ok guys, li anfle anpil, e l fè m mal anpil. M leve la m di a bon m fè ti bout videyo sa. M ka fè nou konnen ke m ap pran yon bèl poz, m ap pran yon bèl poz. E m panse ke lè m fin ok, wè menm kriye m kriye paske doulè a tèlman rèd, m te bwè kèk konprime. M ap try la m ka wè si m ka al lopital la. Ok. Doulè a tèlman rèd, se jansiv yo anlè, jansiv yo ki anfle, yo anfle anpil. Anlè nan bò sa la, depi soti la, ok, lè fè la konsa, jansiv mwen anfle anpil. So, se konsa, se jan nou wè m di nou an. Lè la tèlman t ap fè m mal, m te oblije, dlo te oblije sot nan zye m menm. Tèlman doulè a rèd. E m panse ke m ap fè nou konnen ke nan moman yo la m pran poz mwen menm avèk Besti, paske nou konnen mwen pou mennen Besti pou nou. M pran poz, m panse ke lè m ap tounen, lè m fin ok, depi m kòmanse bon, depi m kòmanse ok, e m ap, depi m kòmanse ok, m ap tounen ok guys. M renmen nou anpil, I love you. Tout moun k ap sipòte nou, k ap swiv nou, k ap gade nou, ki toujou abòne, like. Nou pran ti poz, m panse ke lè m fin ok, m ap pote pi bèl videyo pou nou, m ap pote vlog, prank, tout bagay nèt ok guys. M pa ka fè twòp efò, m pa ka pale twò fò. Ase doulè a ap sakaje m la ok. M renmen nou anpil ok. Yeah guys, so. Yeah guys, menm nan videyo nou wè ke m fè yo, se rezistans m ap fè. Paske m gen anpil doulè m ap fè yo, malgre sa m gen anpil doulè, ou konprann sa m di w la. Paske doulè a te anpil. Se rezistans m t ap fè jis m te ka fè nou plezi, m te ka pote bèl ti videyo, paske m konnen nou swaf sa, nou renmen sa. Ok, nou pran poz sa, m panse ke aprè, lè m fin ok. Yeah guys, m pran poz la, m panse aprè lè m fin ok, lè m fin ok, m ap try m ka al swiv yon doktè lè m sot lopital, tout bagay sa yo, m panse m fin ok, depi m kapab, m ka, mwen m ka bagay nòmalman, e m ap tounen ankò ok guys, paske m renmen nou anpil, mèsi Bòs Sodo renmen nou anpil ok guys, tout videyo nou wè m te poste yo, li te ki ta atake m, paske li te ki ta kòmanse anfle, ok guys, li potko jan l vin ye kounya la, li potko jan l vin ye kounya la, se ke se kounya l vin, li te kon bagay k ap kouri, k ap pran lin konsa, ou wè, pran lin konsa. Tout depi la, anfle la rive la konsa guys. M pa ka fè anpil efò, menm kriye m kriye men tèlman doulè a te yon ti jan di pou mwen, men m ap try, m ka ale lopital, m ka al wè yon doktè. M panse ke m renmen nou anpil, nou pran ti poz, m pa di nou kilè m ap tounen, men depi m ok, depi nou wè m tounen, konnen m kòmanse ok. E nenpòt sa gen, m ap fè nou konnen ok guys. Bye bye, m renmen nou anpil.